mèsi, e travay nou voye m fè a, m ap fè l. E nan sans sa, m kòmanse pran dè desizyon. M mande pou chak fwa yon moun rele Ayiti, pou m pran 5 kòb sou kòb sa a. Chak fwa w fè yon transfè ann Ayiti, nou pran 1 dola 50 sou kòb la. Salon Magazine. Gen moun ki pa kontan. Gen moun ki kontan. Sa k pa kontan yo pa konprann sa n ap fè a. Meyè jan pou n retire Ayiti nan mizè, se atravè ledikasyon. Fò n voye timoun yo lekòl. Fò timoun yo konn li, fò yo konn ekri, fò yo konn entènèt. Se pou sa n mande kòb la e nou gon konpayi. Èske w wè dimansyon tout langaj tout yo fè pou yo konvenk? Pou chak 5 kòb ka al nan edikasyon. Chak jou, atravè telefòn nan sèlman, Ayiti jwenn 100 000 From dola TikTok, ameriken Shello chak jou. Anicet commented on your video. 100 000 dola chak jou. M di 2015, mwen pa pale de Jovenel. Nèg sa, depi 2011 yo la. Écoutez la société. Ou wè kòman yo gen langaj pou yo konvenk. Yo gen langaj pou yo konvenk. Ki diferans ant Michel Martelly, Viv Ansanm, epi alye Viv Ansanm yo? Zewo bare. Nou pral pran kèk zanmi tande paske m pa ba yo pale yè. Dosye pakè a. Oh! Dosye Pòdepè a l enpòtan, kesyon dwòg la. Sanble fò m ta fin di nou dosye dwòg la. Men tande non. Kapasite pou konvenk la, se ekip Tèt Kale Viv Ansanm nan ki genyen l. Mesye Viv Ansanm yo, e m fèk leve la, m sot pran yon nap, e m gon bagay ki vin nan lide m, m gon mesaj ke m bezwen voye ba nou. Moute Petyonvil, moute Kanapevè, moute Dèlma, moute Montay Nwa, moute tout kote n ka moute mesye, pou tout moun nan peyi a pa sipoze dòmi. Gen moun ki mouri, menm antere yo pa antere yo menm. N ap kouri n pa konn kote n prale, n tonbe avèk timoun nan men nou. Enben nou wè moun ki ap moute, yo di e konsa yo prale, konsa. Nou kote yo nan pitit nou, yo pitan nou, yo boule kay, yo boule kay epi nou pa vle yo rive sou nou, nou kouri. Yo boule kay? Wi, yo boule kay, yo touye moun. M a sis pitit nan men m. M ap kouri, m ap di Bondye, m pa ka ye yo boule kay ki nan zòn nan. Ou kite kay ou, katye w al anba bannann, yo ap touye w, yo kite w anba bannann pou yo touye w. M kouri, m pa pran ak de nesans, m pa pran kilòt, men m pa pran anyen lakay mwen. E mwen jan m sot bak di l, m pa bezwen konn kòman moun yo p ap dòmi, si se je kale y ap rete, si se je fèmen y ap rete. Moun Petyonvil pa sipoze ap dòmi tou. Moun Dèlma, Wo Dèlma pa sipoze ap dòmi tou. Moun Fifi Mitchell pa sipoze ap dòmi tou. Moun Peguy-Ville pa sipoze ap dòmi tou. Moun Montay Nò pa sipoze ap dòmi tou. Ayiti se pou nou tout li ye, nou sipoze manifeste tout kote. Se jan m sot bak di l, miltimilyonè, rich richè.